Poukisa li te kouri tiye chen an? Poukisa li pa t tanpere lè li rive, li ta va konprann sa k pase a annatandan li tiye chen an, misye pèdi chen an ajamè. Donk, sa se pou montre moun ki pa gen tanperans, fò nou ba nou gen tanperans. Fòmasyon Dye ba mesyedam yo, se ke si mesyedam yo egzakteman t ap panse a travay ke Dye te fè, li kreye lemonn, li kite anpil bagay pou yo, pou yo jwenn pou yo kapab jwi. Men kounye a bagay la vin chanje faz. Metòd edikasyon ke li te vin ba yo a pou montre jan yo ta dwe konpòte pou yo avanse, se modèl la. A vle di rete an obeyisans avèk Dye, kòmsi tout bagay fasil. Se istwa sa a rete pou nou kòm egzanp, frè e sè. Dye gentan done gran pwofesè, li mande pou nou rete an obeyisans avèk li. Men souvan fwa nou kite Dye, nou dewoute. Alò, nou konprann jaden Edenn nan, jaden Edenn nan se tankou nou menm nou nan chan mond lan. Donk, levanjil la ki tankou nou tonbe nan parabòl semè, nou gen yon grenn n ap simen. E grenn n ap simen an, si li tonbe nan bon tè, l ap pote bon fwi. Donk, tout sa yo se fòmasyon, se yon fòm dedikasyon ke n resevwa. Nou gon levanjil nan men nou pou n preche. Apokalips la te nan dosye a pou di, jan de l'Apocalypse di, nou gen yon evanjil etènèl pou anonse aux habitants de la terre. Bon, sa e tout sa se fòmasyon yo. Frè e sè chè byeneme, m swete nou gen langaj pou nou kapab pale, nou ka ede m an atandan lè a rive fòk nou di yon mo tou. M ta swete nou di yon mo konsènan fòm dedikasyon sa a. Edikasyon sa a kapab mennen nou lwen, men si n rete ann obeyisans avèk Dye, avèk lafwa ke n genyen. Jòb te di li se yon moun ki dwe rete adapte a Dye, paske Dye te fè pwomès. Bondye pa gen manti nan. Pa gen manti ladan l si n rete atache a Dye. Donk, m swete nou ka di yon mo, m ban nou lapawòl pou nou kapab pale. Paske nou pati an gwo nan leson an, egzakteman. Donk, nou kwè. Wi, frè Nèl. Lè li tou ba nou yon bon egzanp, ki erè mesyedam yo fè, e erè Èv fè nan tou premye lè, se li te premye atake a, men li tou li montre nou ki erè fè, kijan li ta dwe fè, kijan nou menm nou dwe fè. Egzakteman. Anfas tantasyon yo. Apre kwè di se pa yon sèl òm peche antre, e sa pa yon sèl òm peche a ap depase. Egzakteman. Se de yo de, men Labib di yon sèl. Nou konnen e Bondye kreye de vrèman, li di lè nou marye, nou de a nou vin yon sèl. Yon sèl. Sa vle di si nou e pa kolabore ansanm pou nou fè yon sèl, si nou divize, se kòmsi nou pa prepare pou syèl. Sa vle di, erè Èv fè, lè Satan te fin di l sa l gen pou l di la, li te ka di tou. Men, rele Bondye, mande l, mande l, men sa yon lòt moun vin di w, èske se vre? Se sa yo di nan leson an pou Èv te fè. E yo trè pwòch Kreyatè a, rele l ap vin rapid. Se pa menm jan avèk nou. Egzakteman. N ap priye, priye, epi n ap tann repons. Se sa. Annik rele Bondye, sa k ap pase, men sa sè a pa di m, se vre ke sa pa la, sa k ap pase m pa konprann. Men Bondye t ap di w non, se pa sa k pa. Se ènmi an vle di w la. Dye te konnen wè Se sa menm. Atake w. Se sa menm. Se ènmi an vle di w la ki pase pa li pou twonpe w. Èv t ap ranpòte laviktwa sou tantasyon an. Sa vle di si nou chita ap di, Èv te pou fè sa, Èv te pou fè sa, men si se vre ou pa ta twonpe w. Se yon sèl mwayen pou Èv te fè pou l pa twonpe, se sèlman mande Bondye. Rele Bondye. Paske yo pa t ko tande manti deja. Non, yo pa t abitye ak sa menm. Menm jan ansanm avèk anj yo ki tonbe a, yo pa abitye tande manti. Ditou pa. E yon moun vin ap di w kote ou pa ka distenge èske se vre, èske se pa vre. Egzakteman. Mande Bondye. Otomatikman ou mande Bondye, Bondye t ap gentan eklere je w, li t ap fè w demaske sèpan pou fè w wè kiyès k ap pale a. E Bondye gen pisans pou sa. Otomatikman li te rele Bondye, Bondye t ap ede l ranpòte laviktwa. Se sa Jezi Kri li menm li fè. Satan vini avèk menm animal la nan premye tantasyon. Se sa nou wè ki fèt nan dezè a, li vini ak menm animal la, li vini ak menm sistèm nan. Menm sistèm nan. Li vini ak animal la, li vini ak manje a. Sa vle di, Èv tonbe nan fwi a e li vini avèk pen an. Nou wè kijan bagay la ye? Premye tantasyon li vini, li di, ou grangou e Jezi nan nesesite. Èv pa t nan nesesite. Ditou. E Jezikri nan nesesite, li grangou, li bezwen pen an vre. E fò nou ta konprann nan epòk sa a, nan epòk Jezikri a, manje prensipal, manje prefere moun yo se pen. E nou konnen depi yo di yo pral manje, fò gen pen. Wi. E jodi a, tout moun nan di, manje, yo vle di dine, se viv. Wi. Sa di se menm jan, li tounen w nan nesesite, ou bezwen yon mòso pen pou manje. Wi. Kòm se pitit Bondye, ou kapab fè wòch yo tounen pen, w ap jwenn pen pou manje, men ou grangou la. Enben, Jezikri, ki sa l fè? Li rale pawòl Bondye a. Jezikri, li rale pawòl Bondye a, sa vle di se avèk pawòl Bondye a li ranpòte laviktwa sou tantasyon. E konsa nou menm tou, nenpòt bagay ki vini kont nou, pafwa lè nou nan difikilte, difikilte a sa ka mete yon difikilte an fas nou pou nou tonbe. Epi lè sa a, se lè sa a nou bliye priye. Nou pa sonje pou rele Bondye menm. Se lè sa a, kòmsi ou santi w vle fou, men w pa konn kisa pou m fè ankò. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè. Se, m santi m ta lage cheve m leve kou, oubyen m santi m ta fè sa, m ta fè sa. Premye bagay ou dwe fè, ou dwe rele Bondye pou mande l sa pou fè. Se sa. Ou konprann? Nenpòt jan, se sitiyasyon nou twouve nou an. Avan nou plenyen, avan nou reklame, rele Bondye, mande Bondye kisa pou fè. Wi, pa egzanp, tankou w di a, se pandan semèn nan m t ap reflechi a sa, m ap panse a sa egzakteman. Kòmsi m vin wè dam nan pi fèb ke mesye a. E si dam nan pi fèb ke mesye a, ou toujou wè fi yo pi fasil, yo malgre gen matirite. Tande byen zanmi, yo malgre gen matirite, sa fè lè yo rete ansanm avèk gason, se pa paske moun nan gen 18 an, li gen 20 an, li gen 25 an, li gen matirite. Li ka gen 30 an, li pa gen matirite. Gen de bagay ke l pa ka jere jiskaprezan. Ou wè, li pa pase pa mizè. Si elle te di, tèl mwen la ankò, mwen ladan. Wi. Ah, men se sa menm. Non, li pa t ap ka avanse sa a. Paske li konnen Adan gentan konnen, Adan t ap wè se yon twonpri ye. Nòmalman. Lè Adan vini, li wè sa, lè li mande Èv, kote w jwenn bagay sa a, li di se sèpan. Adan di non. Ou twonpe. Wi, li di non. Men Adan kounye a, ki sa k fè Adan chwazi manje fwi a? Se pa paske li twonpe, non. Non. Pa amou pou fi a. Lamou fi la, egzakteman. Alò li di fi a, ou menm ou deja peri kounye a pou gade se yon sèl konpay m gen nan jaden an. Yon sèl konpay m gen, men l ap mouri. Men li dezobeyi Bondye e l ap mouri. Kisa pou m fè? Li fè yon lòt erè ankò, li pa rele Bondye. Bon, se la pwoblèm. Donk, se rele Bondye, men nan ki sitiyasyon m ye, men madanm mwen manje fwi a, kisa pou m fè? Bondye k ap yon solisyon. Li fè pi erè, li fè erè pi fatal la paske se li ki fè peche a, se pa Èv. Jiska prezan Èv fin manje fwi a, anyen poko pase. Non, anyen poko pase menm. Paske peche a poko antre, paske se lòm nan ki responsab. Egzakteman. Sa vle di otorite a, se di menm si w te gen yon avoka oubyen ou te gen yon wa, yon prezidan, ou mèt atake madanm li, ou poko janm atake wayòm li. Men se lè w atake prezidan an, responsab la, se lè sa a ou atake wayòm nan. Èv t ap peye pou sa l fè a. Men, peche a pa t ap rantre nan monn. Otomatikman, Adan, pa amou pou madanm li, li chwazi manje fwi a ke nou toule de mouri paske nou deja mouri deja peye. Li manje fwi a, epi se lè sa a fèy bwa koumanse tonbe. Se lè sa a lyon koumanse manje timoun an. Se lè sa a tout pwoblèm lan vini, se lè sa a peche a rantre. Mèsi. Donk, nou konprann, tankou frè a fè yon pakèt analiz pou ede nou avanse. Donk, li enpòtan, frè e sè, se ke jan ka vin prezante an, lè mesye dam yo fin tonbe an peche, sa ki vin dwòl lan, se lè Dye parèt kounya pou l rele yo, mande kote yo, sa yo fè y al? Y al kache. Kache. Ha! Kounya, sa ki vin pi enpòtan ankò nan leson analiz ke m fè, se ke lè moun yo vin konnen yo peche kounya, ah, kòman nou santi nou lè nou twouve nou anfas a Bondye, lè nou gen pwoblèm, lè nou tonbe? Kè nou sote, nou pè. Ou toutouni, ou santi w toutouni devan Bondye. Egzakteman, kòman nou santi nou? Ou santi w mal alèz. Nòmalman, nòmalman. Kè toutouni boule. Nòmalman. E Konsyantizasyon konsènan peche a, se lè ou fin peche konsa ou santi ou pa moun devan Bondye, ou wè se, anben se la pou n rive devan nèg ki te tiye tèt li, Jida. Jida, wi. Anpil moun konprann Jida dwòl. Jida twò byen avèk Jezi. Pou l wè tout bon nèg yo kòmanse pa atake Jezi, bay move bigi, Jida di, a mesye, sa pa jwèt. Mesye, a. Li kwè se li touye. A mesye. Misye di misye, pito li tiye tèt li, pito li pa te viv. Pa bliye, Labib di si yon moun pa sove, pito pa te janm fèt. Lè ka prezante anfas ou konsa, si ou peche, Ou pa mande padon peche sa. Kòman ou p ap ka sove avèk peche? Nan premye vèsè, premye 9 di, peche p ap antre, detrès p ap antre nan wayòm nan ankò. Paske depi ou peche, se mande padon pou li. Mesye, se lè moun ap pale de yon ti bèf, yon moun vole yon bèf ak yon moun vole yon ze, ou vin wè peche yo. Se vre ou gen dwa pa gen menm santans, men yo tou le de rele peche. Ah bon. Sa vle di moun p ap ka sove avèk le peche. Sa ki enpòtan, chak jou ou leve, fò ou mande padon pou peche ke ou fè. An menm tan, n ap kondane yon seri de moun lè w ap preche moun nan levanjil, li pa wè, pa konprann anyen. Jida ki ansanm ak Jezi a, tout preche Jezi ap preche, Jida pa wè, li pa konprann anyen. Non, bon, se sa menm. Se yon premye rezistans li kòmanse fè. Sa vle di, pafwa gon enterè ki bouche je moun. Se sa. M sonje gon seri de moun lè gen fwa sa k ap preche nan zòn bò lakay mwen. Nèg yo se katolik yo ye. Nèg yo k fè tout lèkti biblik yo. Tout lèkti se yo k fè, nèg yo moute sou, yo menm envite yo moute sou chè pou yo li la tou. E yo konprann. Yo vin ak tout etid biblik yo, yo konprann. Men nèg yo pa konvèti. Gon enterè ki bouche je nèg yo. Lè, pandan enterè a vin bouche je w, kounye a la se lè enterè a vin sòti, lè sa w pral wè, lè w wè klè kounye a lè sa w pral wè gwo jwè. Paske pè a menm jere nèg yo, nèg yo ap fè lekòl, nèg yo ap fè kòb avèk pè a, kounye a la, m wè sa gwo vizaj ki fèmen ouvè, m pa kapab kounye a. Se konsa ke Jida li menm li konprann bagay la. Nan ti gwoup sa m ye la a, se moun k pou jere lajan m ap fè kòb. Paske wè, sa k yo pran Jezi sove, pa gen moun ki ka rete l. Pa gen moun ki ka rete l. Ebyen m ap vann nèg yo li, si yo pa ka rete, yo pa ka vin mande ankò. Konprann? Se konsa l ye. Men Jezi ki wè danje a pou li, li avèti, li pa konprann. Se kòb la l wè. Sa vle di pafwa se pa wè moun nan pa wè kote ki bon chemen an non. Li wè bon chemen an, men li gon lòt enterè ki bare, ki fon miray ki bare je l, li pa wè konsekans ki pral rive sou li la. Se lè Jida vin konprann ke kòb la pa vo anyen, li wè se konsekans la l ap peye kounye a la, lè li voye kòb la ba nèg yo, kòb la vin cho pou li kounye a. Sa vle di gon kòb ou fè ki vin cho pou ou, li jete kòb la, li touye tèt li paske sa li t ap kouri dèyè l la pa ka vo anyen pou li. Sa vin rive. Epi si ta te viv tou, l panse ke disip yo pral wè l trè mal. Pafwa, l ap pi janm pral parèt devan nèg yo. Se sa. Pi janm se moun fon travay konsa. Misye wè se lanmò k ap pi bèl. Alò, pafwa gen moun konsa wi. Li wè chemen an, li grandi, li leve nan legliz pwotestan, li gon pastè li avè l, li wè li pa nan bon chemen an, men kisa m pral di pastè a? Kijan m pral konfese? Kisa m pral di pastè a lè li tande madanm? Epi men sa k fè moun nan rete nan inyorans lan. Epi gon moman l ap rive, l ap wè tèt la pou li a, l ap wè li vle touye tèt li, men labib di w moun sa yo p ap ka touye tèt yo. Paske depi moman w gentan rive deja, w ap wè monte lanmò w pa jwenn lanmò. Alò nou wè kòman Pyè li menm li remò l la, li te repanti. Donk li retounen a Dye, menm si li se tèt li ki plante bon. Lè Kris te deja di malè a moun nan ki pran angajman an. Egzakteman. Donk frè e sè. Eskize, mon frè. E pa Pyè a avèk pa Jida a, se de bagay diferan. Men yo toujou, yo tou le de rele remò. Wi, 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 m dakò. Wi, se la m te vle rive. Se nòmal, paske lè w gade ou wè Pyè li menm, Pyè li menm, se pa fòt li tou. Wi. Pyè li menm, li te deside pou l mouri ak Jezi. Pyè pa t planifye. Pyè pa t planifye. Jida planifye. Se sa ki fè l remò a, paske li planifye sa l ap fè. Wi. Pyè li menm, li pa t atann sa t ap rive. Bon, Pyè tèlman sou batay, Pyè gentan rale wi, epe l pou l retire zòl Malkis. Se pa pou l retire l, li retire l menm. Li retire l. Lè l fin retire l, kounye a la, lè l wè Jezi pran zòl la, l rekole l ankò, epi kèt. Men sa pa menm batay. E sa fè ke tonbe nan sa, ou wè Pyè menm te rete l la, paske l konnen nèg yo tèlman agresif. Wi. Ò, nan moman sann cho a, zafè l mouri. Men lè, e menm lè w monte yon pyebwa, lè w ap monte pyebwa, ou wè tout kote w ap met pye w, ou fin moute li, ou pa fin moute bwa. Lè w rive anlè, yon ti van ap balanse, kounye la, bon sans ou rantre nan ou menm, kounye la, tèt ou kòmanse vire, w ap gade anba, ou di bon, ou wè lanmò a pi gou. Enben, gran pwofesè sa se menm fòmasyon sa li t ap ba disip yo, li di mesye avan yo sòti, li t ap fòme yo, paske nèg yo poko te janm konprann. Non, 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 non. Lè Jezi ale, ou kwè nan ki eta nèg yo twouve yo? Nèg yo pa t janm konnen si se konsa bagay la t ap ye vre. Men lè nèg yo vin pou kont yo kounye a, nèg yo ap preche menm jan Jezi t ap fè sa a, nèg yo ap preche toupatou. E apre, wè, gad kòman Pyè mouri. Lè nèg yo ale pou pran kiyè a, mezanmi, wè tout.